Konn sa k touye m nan? Ou pa gen moun, laj ap moute sou ou, w ap triye gason ki bèl. Oh! E pa sa w jwenn ou pran? Ou fin rèk, w ap tann nèg ak pèkto, w ap tann nèg wo, ou fin rèk la. Ti John, Ti John, lage kamera a! Moun nan fin rèk. O mwen m fè filo, m fè filo, m al nan inivèsite, lè o enfimyè m ye, laj ap moute. O m ta renmen yon chofè moto? A kiyès w pral renmen? Reponn! O m fè filo, m aprann metye, m gen pwofesyon men m pa kwè. Ret la, ret la. Zo machwa w fin chèch. Men se move bagay sa. Tout timoun nèt, tout timoun gen moun yo. Gen timoun la, gen timoun sou lis wi l ap mete moun. Wè jodi a pou Jewòm, sa pou Jan Wobè, sa pou Maksèn. Eske nou wè koze mesye? Ou menm ou fin rèk ou pa menm gon grenn moun. Menm moun k ap koze avè w pa genyen. Ou pa wont? Tout bagay w ap poste sou stati w se bagay Jezi. Poste bagay Jezi sou stati w. Eh eh Jezi konn leve moun an dignite, anndan lakay w lap vin leve w la. John avanse cha papa. Men tenten. E fanm kout menm ki renmen nèg gwo wi yo renmen nèg gwo pi vit men nèg a kòb ap bat yo a zewo. Tande byen wi peyi a. Avèw tande nèg tèt kale nèg a bab nèg prestans manti devan nèg a kòb atè plat. Eske nèg ki gen kòb gen tan pou yal fè 6 pak? Nèg ap travay pou l fè kòb, li gen tan pou l fè 6 pak? Kote l pran tan? M te kwè e parese k ap pase tout tan l nan gym pou l fè 6 pak. Ti John, Ti John, lage kamera! Gon lè m gon 6 pak sou mwen. Mwen menm m pa al nan gym ankò pou yon sèl rezon wi.